Se kounye a Ti Masena gen pwoblèm. Sèvis sekrè nan peyi Lawisi frape fò. E nan jou k ap vini yo la a, gen posiblite pou Lachin anvayi Taywann. Letènèl Papa, pral gen kriye nan peyi Dayiti, frèzesè. M pral eksplike w. Ou mèt rete la. Anbasad Lèzetazini Damerik nan peyi Dayiti mete kichòy nan bòl lapolis. Nou konnen lapolis li menm, li toujou grangou, li toujou nan mizè, li toujou nan pwoblèm, li pa ka bay sekirite nan peyi a. Ebyen, yo remèt lapolis yon ekip materyèl. E gras ak materyèl sa yo, pral ranfòse kapasite lapolis pou l bay bon jan rezilta. M pral montre ou materyèl yo wi, jan ti pwovèb kreyòl la di, a sa ou sanble, se li yo ba ou. Gwo manifestasyon ebyen fèt nan gran sid peyi a, nan èpòt la, sa w tande a, ebyen yo entèdi pou avyon vole ni ateri toutotan Matisan pa debloke. E frè e sè byeneme, kote bagay la tris pou soti Pòtoprens pou ale Okay e pou soti Okay pou tounen Pòtoprens, w ap peye yon total de 30 mil goud nan avyon. E divès dirijan nan Leta a ki nan konplo Matisan touche 10 mil nan men pilòt yo. Ebyen frè e sè byeneme, m pral pèmèt ou viv kòman sa te ye nan Okay, jan ti pwovèb kreyòl la di, de je kontre, manti kaba. E se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di ou mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou, mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an. E kont sa ki se te, w ap gade imaj sa e di nou ki valè twou ki genyen nan mayo a. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante. E si n ap kontwole, kote ou foure tèt ou a se yon twou, pati sa a s on lòt sa fè 2, sa fè 3, sa fè 4 plis 2 kote mayo a chire, sa fè 6 tou. Mwen di w mèsi. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Papa m gen yon kay ki konstwi sou yon sèl poto. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, madmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, se kounya a ti masena, ti retay sena a, ebyen ti ma, hein, ou konn wè lè w ap tòde yon grèp, yon ti gout, bagay la gon jan l fonse, bagay ki ka lage w ata tansyon, ebyen, se ti bagay konsa, ebyen, ki gen ti kal lejitimite nan peyi Dayiti. Gen pwoblèm. Ou raple ou nan jou pase yo la ebyen prezidan ti Masena Joseph Lambert te kanpe l di ebyen gè sa ki eklate ant Larisi ansanm avèk peyi Ikrèn ap gen gwo konsekans sou peyi Dayiti puiske ebyen peyi Ikrèn se youn nan peyi ki ekspòte anpil farin. Peyi Ikrèn se youn nan peyi ki fè anpil lwil. Donk, nou, les Ayisyen, nou konsome farin anpil, e konsomatè sèlman nou ye nou menm. Epi, nou itilize lwil anpil pou fè fritay, met nan bouyon, etsetera, frè e sè. Donk, ou wè jan Ayisyen met lwil nan bouyon, se yon bagay ekstraòdinè. Ebyen, sèvis sekrè peyi Lawisi anonse, hey! Li posib nan jou k ap vini yo la a pou Lachin mache sou Taywann, menm jan li menm l ap mache sou Ikrèn. Bagay la konplike. Bon, frè e sè byeneme, imajine w Lachin mache sou Taywann. Nou mouri nèt wi. Nou pa gen farin, nou pa gen lwil, e kounye a nou p ap gen diri. Ou wè Sena gen pwoblèm, Sena gen pwoblèm. Ay Sena te kòmanse plenyen pou farin ak lwil. Men kounye a la, si vre mezanmi, Lachin mache sou Taywann, nou gen pwoblèm, nou p ap gen diri pou n manje. Bon, kisa direktè BMPAD la pral di? Eyy, gade yon pwoblèm non peyi mesye, kisa direktè BMPAD la pral di? Kisa. Kisa minis de lagrikilti nan peyi Dayiti pral di? Paske li menm wè sa m di w la, l al plante diri a Taiwan epi li ekspòte l nan peyi Dayiti. Vwala! Kisa direktè BMPAD la pral di? Paske dènyeman l kanpe l di w n ap manje diri a ak apeti. E m poko janm wè yo kanpe fon deklarasyon ebyen sou diri latibonit bon diri bon bagay byen santi bon m poko janm tande yo di yo ap manje l ak apeti men diri taywann nan vide dlo vide dlo tout moun ap jwenn ebyen n ap manje l ak apeti pa gen farin p ap gen diri p ap gen lwil lanbè gen pwoblèm kalanbè grav kalanbè grav a se mesye sa yo nan peyi dayiti ebyen kit ou tande te gen minis se si minis a goch senatè a goch senatè a dwat ebyen tout bagay yo se chita yo chita epi yo vini ansanm ak li pou yo ala dirijan alèz pa bò isit. Se dirijan nan peyi dayiti ou kwè frè se sè donk si la chine anvayi mezanmi nou mele wi. Spesyalman direktè BMPAD la avèk minis agrikilti a plis lanbè, yo mele frè e sè, pap gen diri. Pap gen diri nan peyi a. E n konnen pa bò isit, plan nasyonal la se diri. Nan kisa nou tonbe la? Bagay la konplike. Pa renmen sa, ou nan manyen travay la tè, nan manyen kite sanwont. Frè e sè byeneme, polis fwontalye, polifwon, ak BLTS resevwa inifòm ak ekipman pandan yon seremoni ofisyèl yè jedi 17 mas 2022 a nan Taba. Lo materyèl sa yo, ebyen, se dè santèn je inifòm, jile pa bal, mini plak balistik, nivo siperyè, kas balistik, miwa enspeksyon, aparèy pou anpwent dijital. Donk se lo materyèl sa yo pou m di ou, ebyen Lèzetazini Damerik renmèt peyi Dayiti. Aksyon sa enskri, fò m di w, nan kad pwojè soutni ranfòse lapolis fwontalye nan peyi Dayiti ki finanse pa anbasad amerikèn nan peyi Dayiti. Pwojè sa li gen pou bi ranfòse kapasite ebyen polifwon sou teren an e kontribye prezève sekirite fwontalye terès Ayiti. Oh my gosh! Ala bagay ki bèl lè w gen zanmi. Lè boule mwen. Ala bagay ki cool lè w gen zanmi. M poko janm tande dirijan ayisyen yo kanpe, yo ap pale de fwontyè yo, yo ap sekirize yo. Apa de Jovenel m te tande dènyèman. M poko janm tande yon senatè, m poko janm tande yon depite pale de dosye sa yo non. Lèzetazini gade nou, yo ap panse pou fwontyè nou yo. Oh my gosh, oh my goodness. Eyy Letènèl papa! Adje, gade yon ti peyi wi mesye. Ebyen, direktè santral lapolis administratif la, Cameus, remèsye direktris INL la, madam Jennifer, chèf OIM nan, nan non ebyen DGPNH la, nan seremoni donasyon pou sipò nan pwosesis pwofesyonalizasyon lapolis nasyonal. Yo pwofesyonalize lapolis nasyonal. E frè e sè byeneme, vwasi lè materyèl. Nan, men materyèl yo frè e sè. Men materyèl yo pou lapolis al konbat. Men materyèl yo. Eeyy, e sa k rele kabrit gade je mèt kay anvan l antre a. Men ni, men materyèl yo, donk, ranfòse lapolis. Epi, ou wè sa la, yo fè ti foto ansanm avè w, lajan jistifye. Lajan gentan jistifye a konbyen milyon, gentan dekese pou sa la, alèz. Men, kòman w te ka konprann pou gon peyi ki endepandan, mwen franchman frè e sè byeneme, jan bagay yo prale la, m pa kwè n te pran endepandans non. Oh, m gen enpresyon e manti yo ban nou franchman. Pou gon peyi ki endepandan, ki granmoun tèt li, ou te batay, epi kounye a la son lòt nasyon k ap fè inifòm pou sekirite w. Tande byen, son lòt nasyon k ap fè w kado inifòm. Sa vle di, inifòm lapolis se pou n Ayiti l koud. M sonje sou Duvalier, ebyen Akra. Akra te preske niche soulye Duvalier pou l te ba li kontra inifòm lame. Duvalier di non ou pa gen zo sa a nan bòl ou. Ou pa ine kann sa nan bourèt ou. Ebyen jounen jodi a, inifòm lapolis pa soti pa bò isit, se lòt bò l kou, yon lapolis dyaspora, yes vwala le mo. Ou konn wè jan w ap fè chèlè lè w gon rad ki soti aletranje, ou di sa a pa fake non, orijinal. Lapolis gen kont bagay pou l fè chèlè sou popilasyon. A pa de bèl rad ou wè lapolis gen, apre sa, sa w wè l gen ankò? Sa w wè l gen ankò? Ala traka papa! A pa de bèl inifòm ou wè lapolis gen, ki sa w wè l gen ankò? Ki sa w wè l ka fè? Pase se rad li merite. Dènyeman n pa t wè lè Lèzetazini t ap bay Repiblik Dominikèn yon seri de materyèl, ki machin yo te fè kado? Epi an Ayiti ou pa wè sa yo bay? Sa se ak sa w sanble. Donk, e nou kapab wè reyaksyon Lèzetazini fas a gè k ap devlope ant Larisi ansanm avèk peyi Ikrèn. L ap sipòte Ikrèn, tanzantan w tande 800 milyon, 1 milya, y ap bay lajan, y ap bay èd. E kwè m si nou vle frèzesè byeneme, si peyi Dayiti te gon w gè, menm si l te pi di pase sa k Ikrèn nan, E pa èd militè non. E pa lajan pou ranfòse kapasite militè non. Se èd imanitè yo t ap vin bay pa bò isit wi. Pase premye pwoblèm nan e grangou n grangou. Hey! I love my country. Donk, lè ou pa deside fè peyi, lè tout jounen w ap ranpe, lè w s on ti visye antanke dirijan, lè w pa respekte tèt ou, men se konsa yo pran w, yo pase w nan makak. Se, ebyen se konsa yo pran w, yo pase w nan labou tou. Donk, gade dènyeman an, sa Lèzetazini fè, li depòte pa pil e pa pakèt yon ekip Ayisyen k ap kouri kite pa bò isit akoz de ensekirite. Men Kanada la, ki sa k pase? Li ouvè pòt li ansanm avèk tout imigran Ikrenyen, ebyen, li ba yo yon total de 3 zan. Ha? Rezidans 3 zan. Adje lavi sa o, rezidans 3 zan. E si peyi Dayiti te gen bagay sa, èd imanitè yo ap ba ou, e grangou, grangou. Donk, mwen panse, lè jan de aksyon sa yo ap poze dan le mond, donk, nou menm se leson nou sipoze pran. Se peyi nou sipoze fè. Se batay pou bout tè pa nou. Se batay pou n fè l mache. Se batay pou n fè manje ladan. Se batay pou n ranfòse kapasite lapolis. Se pa moun deyò k ap ranfòse l pou nou non. Se nou menm ki pou gen kontwòl sekirite sou teritwa. Kòman w fè w gen yon lapolis epi se yon lòt nasyon ki gen kontwòl li, k ap achte inifòm ba li, k ap ba li materyèl, tandiske w menm w ap regle afè w, w ap vòl yon bò epi. W ap mande sekirite. Ki kote w pral jwenn sekirite? Pa kote ki pou gen sekirite nan peyi Dayiti l gen sekirite? Kote ki gen pou gen sekirite l gen sekirite? Donk bagay la osi senp li klè devan je nou. Donk jan de aksyon sa yo k ap poze, lè yo pran sa yo lage nan bòl ou se paske sa avè l ou sanble. E lè yo bay li nou di mèsi wi, sa pral ranfòse kapasite nou. Ki kapasite? Ki ranfòse. Ala traka pou lave kay tè. Ebyen frè e sè byeneme se lo materyèl sa yo, yo remèt lapolis pou l al batay kont lè bandi. Si nou pa travay pou n mete lame nou kanpe, si nou pa travay pou n mete sèvis entelijans nasyonal kanpe, Si n pa batay pou n fè peyi a fè manje, pou n bay pèp la manje pou n jwenn pou n vann, ebyen nou fenk kare mouri anba malnitrisyon, nou fenk kare pete kouri kite peyi a al chèche lavi deyò. Dirijan nou yo, nou konnen nou mechan, nou sanwont, nou san santiman anpil, a sa k ap pase la. Paske, si peyi a ka twouve l nan sitiyasyon sa a, pase imajine w, peyi te gen cha, li te gen elikoptè, li te gen tout bagay. Nou just vini nou vann. Nou vann, nou pote boure, nou vann, nou bwote. Jounen jodi a, ensekirite a nan mouda nou, kisa n ap fè? E nou k te kraze lame. M potko menm fèt menm. E nou k te kraze lame. Ebyen jounen jodi a si n te kraze se paske nou te wè nou gen kapasite pou n fon lòt bagay ki t ap toujou kenbe peyi a an sekirite, ki t ap toujou gon gwoup moun k ap kontwole teritwa, pwodiksyon nasyonal t ap toujou anlè, tout moun t ap kapab viv. Jounen jodi a pa gen pyès moun ki epanye. Kidnapin maten midi swa, epi Lèzetazini ap bay materyèl, voici les matériels, pou ranfòse kapasite lapolis pou l bay bon jan rezilta. Antouka, kabrit gade je mèt kay anvan l antre, a sa w sanble se li ou jwenn. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, o, o, jodi a se tèt wikenn. Pandan m lakay la, m ap chache grann, m pa wè grann. Grann di m li soti, l al regle piwèt li. O, o, m te gen yon ti randevou, frè e sè. M debake nan ba bò lakay la, lè m rive nan, an, e sa k rele kòmansman wikenn. M gade grann a boutèy la, li pran yon kou, li desann li epi l ap souke kò l. Bagay la senp, an. Lavi a senp, pa konplike l. Pran plezi w. Donk, lè wikenn nan rive, pou w pran bèl kout tafya sa yo, se lè w te travay. Men ou pap travay ou sou kont moun epi w toujou bezwen lajan pou bwè tafya. Adje lavi sa. Wè jan madanm nan alèz pou l leve boutèy li, pou l pran yon kou epi l mete l. Li ka chite boutèy la wi. Li chita l ap enjoy. Alon lavi sa. Granma, pran plezi w, m ap tann ou pita lakay. Medam, matmwazèl e mesye, li difisil nan peyi Dayiti pou w tande jan de mesaj sa yo. Men, lè yo frape pòt nou, ebyen se toujou yon plezi pou nou fè w tande l. Paske ou kapab toujou yon bòs mason, se pa poutèt sa pou w ap mache sal sou moun. Ou kapab toujou yon mekanisyen, se pa poutèt sa pou w ap mache a rad sou ou tou santi grès, fò w konfòme w. Ann tande mesaj polisye sa t ap voye pou tout chofè moto nan peyi Dayiti. N ap tounen ak plis detay pou ou talè konsa. Maten an n ap voye mesaj sa pou tout chofè moto. N ap voye mesaj sa pou tout chofè moto, pou tout chofè an Ayiti. Moto yo, nou deside nou kenbe yon ansanm moto, yon ansanm moto ki chofè yo ap kondwi a sandal. Mesaj la se kisa l ye? Moto pa kondwi a sandal. Lè w ap moute moto, ou mete tenis, ou mete bòt. Lè w ap kondwi moto, lè w ap kondwi moto, ou mete soulye, ou mete bòt, ou mete tenis, ou mete kas nan tèt ou. Moto pa kondwi a sandal. Nou kenbe yon kantite moto, depi chofè a pa genyen tenis nan pye l, li pa genyen kas, nou kenbe l. Nan premye moman, nou pa ba yo sanksyon. Nou mande pou ke yo al mete tenis nan pye yo, al mete kas. Moto pa kondwi a sandal, moto pa kondwi pye atè, moto pa kondwi san kas. Mesaj la pou tout chofè, pou tout Ayisyen, ou menm ki se pasaje lè w ap moute moto, asire w ke moto w ap moute a, moto w ap moute a, li genyen tenis, li genyen soulye, li gen bòt, oubyen li gen kas nan tèt li, e l byen abiye. Slogan an se pa paske w chofè moto w oblije sal. E pa paske w chofè moto w oblije sal, e pa paske w chofè moto w oblije neglijan, e pa paske w chofè moto w oblije pye atè. Pwoteje lavi nou, paske ke lè w fè aksidan chèn moto a ka koupe pye w. Pwoteje lavi nou, paske lè w fè aksidan chèn moto a ka koupe pye w. Mesaj pou tout chofè moto, pou tout popilasyon an, ou menm ki se pasaje, lè w ap moute moto, ou menm ki se pasaje lè w ap moute moto, asire ke moto a li gen li gen li gen soulye nan pye l, chofè moto a gen soulye, chofè moto a gen bòt, chofè moto a gen kas nan tèt li, li byen abiye. Pwoteje lavi nou, paske nou konnen n gen pwoblèm sante, lè w fè yon aksidan, tèt ou frape, yon skanè se 300 dola ameriken pou pi piti. Sa se mesaj nou menm nou voye ki vini de yon polisye k ap fè yon travay nan lari a, ki ap travay sou lebèl DCPR. Pwoteje lavi nou, mete kas, mete soulye pou ke lè n fè aksidan, pou ke nou pa pèdi lavi nou, pou ke lè n fè aksidan, pou n pa mouri. Aksidan ap toujou posib, men nou ka redui risk aksidan an lòske nou mete kas, lòske nou mete tenis, nou mete bòt nan pye nou. Chapo ba pou ou kòmandan, bon bagay, bon bagay. Donk, se pa paske w se chofè moto pou w ap mache tou sal, tou sire sou moun. Se pa paske, ebyen, ou se chofè moto pou w pa ka met yon bagay, yon bèl tenis nan pye w pou w konfòme w. Ou swe, ou sal, ou santi si. Lè w rive w di, jan w fè sal konsa, oh, se travay m ap travay, travay se libète. Travay la ki fè w santi wen sou moun konsa. Fò n aprann konfòme nou. E sa k fè w wè sou Duvalier, frè e sè, mwen m p ap janm sispann pale nou de sa. Yon nèg w ap soti. Fò w konfòme w, fò w met sentiwon nan pantalon w, fò w met chosèt. Ann gade imaj sa, ebyen, Ay tonton makout wi, ki t ap fè enspeksyon nan lari, yo kwaze ansanm avè w, fò w leve pye pantalon w pou yo wè si w gen chosèt. On machin, ebyen, fò yo toujou fè tchèk pou yo wè kòman sante machin nan ye. Fòk yo gade èske lè machin nan ap kouri, li pa bay yon vye lafimen tou nwa. Yo voye w al repare machin ou an. Gon jan machin nan kraze l sal, ebyen sa pa ka kontinye mache sou moun. Or de nos jours nan peyi Dayiti, ou wè se vye bagay ki pa bon kay blan menm, yo bwote vin lage pa bò isit. Peyi a tounen yon depotwa. Vye machin nan pouri wè y ap bwote l soti lòt bò, o lè li rive Ayiti l itil. Èske w tande de koze? Donk, e, kay vwazen nou kapab di, yo pa aksepte machin 2014 non. E, byento, machin 2015 p ap antre an Repiblik Dominikèn non. Epi lakay pa w, frè e sè, si w achte yon machin 2016, yo voye kidnape w. Ebyen, se ti machin 2008, 2009 ou ka achte wi. Si w achte yon machin 2016, 2017 nan peyi Dayiti, oh, oh, yo pa voye pran w pou w konnen kote w jwenn lajan w ap achte machin gwo nivo sa. Donk, jounen jodi a, si ke moun ki te vini avèk sistèm demokrasi a, ebyen, yo te pati sou bon baz, menm jan ou wè Repiblik Dominikèn ap avanse, peyi Dayiti t ap avanse tou. Men sa ki pase, mesye yo vini, yo vini avèk yon èn. Se pa paske w te gen pwoblèm ansanm avèk Duvalier pou w vini pou kraze lame peyi w. Se pa paske w te gen pwoblèm avèk Duvalier, tout sa l te fè ou bat ou kraze yo, dechouke pou w kapab derasinen l pou w fè l pa egziste, tandike se bak w ap fè. Se sa dirijan yo pa met nan tèt yo. Se pa paske w te gen pwoblèm ansanm avèk Jovenel Moïse, men santral elektrik ki konstwi a, se pou Ayiti fòk peyi a gen kouran. Men ki sa k pase, w ap wè gang nan Matisan, yo ap toujou kenbe yo la pou fè yo kontinye batay touye moun, yon fason pou santral la pa janm inogire. E fò m di nou tou, nan peyi Dayiti, moun yo tèlman akayik, oh, s on bagay ekstrawòdinè. Se pa pou 100 rezon, ou wè kòmandan di w konsa, se pa paske w se chofè moto pou w ap mache tou sikre, tou santi wen sou moun. Se pa paske w se mekanisyen, ebyen w a yon rad sou w, gade non, ou tou plen grès epi w ap monte bò kot moun. Ou poko moute yon kamyonèt nan peyi Dayiti, epi chofè a vini, li vap, li vin chita. Epi ou gade ou wè mekanisyen an sot kote l soti a yon rad, ou gon rad blan sou ou wi, tou plen grès, tou nwè l vin chita bò kote w, lè w ap avanse kò w pou w pa kole ansanm avè l, o o, sa w gen ou pa ka kole avè m non, e pa vòlè m sot vòlè non, se travay m sot travay. M pa di w pa sot travay, men w pa ka vini moun pwòp epi ou vini tou santi wen, tou santi lwil w ap monte sou moun, mache ansanm avèk yon lòt rad. Bagay la tèlman tris nan peyi Dayiti, frè e sè byeneme. Jounen jodi a, si w debake avèk yon machin 2017, 2018, 2019, machin nan gon pwoblèm, se skane pou yo skane l. Yo di w non machin sa pa bon. Ou pa t konn sa? Adje lavi sa o. Se yon kamera pou ta enstale nan garaj nan peyi Dayiti pou wè zen lè w kite yon machin pou yo ranje sa yo fè ladan. Antouka, ann kite sa la pou l pa fè zen. Mesye dam, se pa paske ou se ti machann, ebyen pou w toujou santi wen. Se pa paske w ap vann pappadap pou w santi swe sou moun. Achte yon ti dyal pase anba bra w. Se pa paske w se chofè moto pou w ap mache tou santi swe pou sal nan lari a, manyen konfòme w. Se pa paske w se mekanisyen pou w ap mache tou santi grès. Se pa paske w se machann vyann pou w ap mache tou santi kabrit sou moun. Se pa paske w se machann pwason pou w ap rele tchuit tchuit. Se pa paske ou se pwofesè lekòl ebyen pou kole chemiz ou toujou deraye plen sann krè. Se pa paske ebyen ou se avoka pou w gon vye vès sou ou kanni. Mwen konfòme nou, bann salòp. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen jan ke m te anonse ou, gwo manifestasyon fèt nan gran sid peyi a kont ensekirite. Sitiyasyon an pa chanje, okontrè bagay yo vin pi dejenere. Machin ensekirite a kontinye ap vale teren, sa ki lakòz fòs sitwayen nan gran sid peyi a deside lanse yon mouvman. Ebyen plante pikèt yo nan èpòt Antoine Simon pou kapab manifeste kòlè yo kont leta a ki pa janm pran desizyon pou l kapab libere Matisan. Mouvman sa tou te lanse kont liy avyon yo ki pwofite de sitiyasyon ensekirite nan Matisan, yo monte tikè yo tèt chaje, ale retou Pòtoprens avèk Okay tèt nèg, machandiz pa antre, pa soti, gaz pa genyen, e sa ki fè tout pwodui monte tèt nèg. Mouvman plante pikèt la fò m di w, li lanse 18 mas 2022. Se yon mouvman pou anpeche avyon ateri ak vole. Sitwayen yo repwoche liy avyon an ki konplis nan zafè ensekirite Matisan paske moun ki pa chwazi riske vi yo pase nan Matisan an oblije peye yon total de 30 mil goud. Tande byen wi, 30 mil goud ale retou. Antre nan sid, soti nan sid. E daprè divès temwanyaj, medam, matmwazèl e mesye, genyen gwo enterè, paske chak lè yon moun peye 30 mil goud, leta patisipe tou. Yo pran 10 mil, yo remèt chofè a 20 mil. Donk, y ap fè lajan tou ansanm avèk pilòt yo e yo refize debloke Matisan. Donk, fòs sitwayen Gran Sid la, yo deklare, se lè Matisan an resi debloke, lè sa a avyon yo menm ap kapab vole. Paske lè sa a, ebyen tout sitwayen ap gen chwa swa pran bis oubyen avyon. Yon ekip pa ka byen, yon lòt ekip menm yo ap soufri. Bagay la pa ka konsa. Responsab mouvman an, ebyen, di li konsyan ke mouvman sa ap gen gwo enpak sou moun ki gen ijans ki deside pran avyon, wi se dwa yo, men lè yon peyi an difikilte, se nou tout ki pou kole zepòl pou retire peyi a nan sitiyasyon an. Ou pa konn wè dèfwa konn gen siklòn, kay kraze, pye bwa, moun ap fè mannèv pou wè kòman yo te kapab ranje kay, fè mannèv kòman yo te kapab koupe bwa nan wout, epi se gade w gade gon sitwayen ki vini l fè frèt wi, epi w wè l vin a yon grenn byè nan pwent kafou a l ap bwè, jis pou l kapab voye yon nouvèl ale pou l pwouve ke l miyò pase lòt yo. Non! Lè gon sitiyasyon ki difisil nan yon peyi, ou pa ka rete yon kote pou di sa pa gade m. Se nou tout ki pou mete men. Se vre ou ka deside pran avyon, men se pa t pri sa w konn peye l. Se paske gon pwoblèm nan vwa terès la ki fè w menm nan vwa ayeryèn nan ou vin gen pwoblèm. Se nou tout ki pou kole zepòl pou n fini ansanm avèk dosye ensekirite k ap ravaje Matisan. Ebyen frè e sè byeneme, moun ki antèt mouvman sa deklare toutotan Matisan pa debloke avyon pap kapab vole ni ateri. Medam, matmwazèl e mesye lòt enfòmasyon ki trè enpòtan, kongresmann ameriken yo mande pou prezidan Joe Biden ebyen sispann sipòte Doktè Ariel Henry antanke premye minis nan tèt peyi Dayiti. PM Ariel adrese l a nasyon an li di l ap òganize eleksyon, tandiske advèsè li yo deside kreye yon gouvèneman de tranzisyon pou lite kont gang yo k ap fè aktyalite. Yè ki te 17 mas la, gen yon gwoup kongresmann Lèzetazini ki fè apèl ansanm avèk Prezidan Joe Biden pou l retire soutyen li nan tete Ariel, ebyen ki manke lejitimite pou l òganize eleksyon nesesè pou rezoud kriz politik la nan peyi Dayiti. Divès reprezantan, dirije pa Sheila, yon Ayisyèn ki ranpòte yon syèj Kongrè nan Florid an janvye ki sot pase a la, deklare nan yon lèt Etazini dwe soutni pito efò ki vize pou kreye yon gouvèneman de tranzisyon, nou mande ou tanpri souple administrasyon Biden nan kite pèp ayisyen an detèmine pwòp desten politik li, retire soutyen ou nan lestomak Ariel puiske li pa gen lejitimite pou l kontinye ap dirije peyi Dayiti. Paske pou stope ogmantasyon migran ayisyen yo, vè Lèzetazini Damerik, fòk ou atake pwoblèm politik la ki boulvèse peyi a depi apre asasina Prezidan Jovenel Moïse nan mwa jiyè ki sot pase a. Si n ap gade vrè rezon ki fè moun ap pete kouri kite peyi Dayiti pou rantre nan peyi Lèzetazini, se akoz enstabilite politik ki vin ogmante kriminalite nan peyi a. Ebyen frè e sè byeneme, Ariel ki monte aprè Prezidan Jovenel Moïse fin asasine, te pwomèt l ap fè eleksyon, men pa gen okenn pwogrè ki fèt, puiske jiskaprezan menm KEP a poko fòme. Administrasyon Biden nan ki pa montre l ap abandone Premye Minis Ariel Henry, Sekretè Deta Adjwen Brian Nichols ki dekri Premye Minis Ariel Henry kòm gadyen gouvènman an. Bagay yo pa fin twò bèl kay vwazen. Jodi a menm, Prezidan Risi a Vladimir Putin akize Kyèv, kapital peyi Ikrèn, ki fè eksprè l ap fè negosyasyon yo trennen. Putin di, sa prezidan Ikrèn nan ap mande nan negosyasyon yo, se bagay moun fou. Bagay yo konplike. Lèzetazini ki sispèk, ebyen Lachin ap ede Lawisi anba anba. Lachin pral reponn Lèzetazini aprè l di l ap pran sanksyon kont li. Lachin reponn li fè Etazini konnen piga li vin menase l ak sanksyon li yo. Minis afè etranje Lachin nan peyi Lèzetazini deklare sa ki enpòtan se pou yo defann enterè yo ak dwa peyi yo. E y ap fè tout sa yo kapab pou yo pwoteje yo. Minis la di sanksyon pa t janm yon mwayen efikas pou rezoud pwoblèm nan lemond. Bagay yo konplike. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti, la repiblik dè koken, e se sèl vòlè k ap rete. Fò m di nou, ebyen, prezidan Abinader deklare lang anglè dwe dezyèm lang pèp dominiken pale. Se sa k fè, lekòl leta yo dwe gen kou anglè. Se sa Dominican Today rapòte. Prezidan dominiken an Luis Abinader eksplike yè lang anglè a se pa yon opsyon men se yon nesesite pou Repiblik Dominikèn ka gen plis valè nan mond lan. Or, nou nan peyi Dayiti, nou etidye franse, angle, espanyòl, italyen, ich libidich, you understand me, etc. Nad marinad. Bon, ban m di nou yon bagay, m poko janm wè pèp tèt anba pase nou. Nou gen 2 lang ofisyèl, pa vre? Kreyòl, franse. Franse se dezyèm lang. Bon, m pa konn ki valè Ayisyen k pale franse, sa se yon lòt gwo pwoblèm. Epi nou tout ap pete kouri nou pral Ozetazini. Se angle wi Lèzetazini pale. An Frans nou te ka pran bato pou n ale fè 11 peyi n al Lafrans. E li k pale franse. Ala traka pou lave kay tè papa. Donk, frè e sè byeneme, nan peyi Dayiti nou etidye plizyè lang. Èske sa fè nou gen valè? Non! S on kesyon de estrikti. Pa bliye pandan dènye moman yo, majorite dyaspora se an Repiblik Dominikèn. E m pa kache di w, ou kapab wè ki valè pwogram atis ayisyen yo ap fè an Repiblik Dominikèn. Bon, kounya la a, se Punta Cana yo branche yo. Men ki sa k fè sa pa ka fèt nan peyi Dayiti? Non, n ap fè politik sal. N ap fè politik sal. Lè w pran Pò Sali, lè w pran Jakmèl, lè w pran Labadi, chaje bèl plaj nan nò, chaje bèl plaj nan sid. Hein, nou te ka vire sou zòn Bèlans la. Nou te ka debake la Fonparizyen, sou prent letan nou fè bèl mèvèy. Men non, e vòlè nou tout vin vòlè. Politik, rezime peyi a, pandan tout lòt bagay yo ap kraze. Ala traka lè w gen chèf ki grangou. Frè e sè byeneme, bagay ki di wi, moun ki grangou k ap fè revolisyon pou ou, bagay la konplike. Tout moun ou wè k nan tèt peyi a, se yon ekip bann ti grangou pa t espere wi. Lajenès, batay pou n rezoud pwoblèm grangou nou. Batay pou n rezoud pwoblèm dòmi nou. Pase gen de batay ou antre ladan, fò w pa grangou, fò w gen manje pou 1 an, stoke, pou gen, epi pandan ane ap vini pou kontinye travay pou mete la. Fò w rezoud pwoblèm dòmi w, fò w rezoud pwoblèm deplasman w avan w antre ladan. Si w pa rezoud yo, ebyen gen nèg k ap vini k ap ofri w machin, k ap ofri w kay, k ap ofri w ebyen konntenè diri, paske l konnen w grangou w s on ti visye. Ann gade kòman revolisyon Kiba te fèt. Donk tout moun sa yo ki fè revolisyon nan peyi a, w ap gade yo te gon minimòm. Moun grangou pa fè revolisyon. Moun grangou pa fè peyi. Ala traka papa. Lè w gen moun sa yo lage peyi nan men yo, èske w wè w gen avni? Bagay la konplike. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti peyi espesyal non, Ayiti peyi espesyal. Frè e sè, jan n ap gade imaj sa, ebyen, m al tonbe sou flayèz sa sou Facebook. Ebyen, nan tèt la, kisa ki ekri nou kapab li? Kisa ou dwe fè pou w gen yon bon mennaj? Yon seminè k ap òganize nan klèb evanjelik. Men, m poko janm wè legliz fè yon seminè pou yo ap di lajenès fò w plante non. Pou yo ap di lajenès fò ke li pwòpte lakay li. Pou yo ap di lajenès pou l batay pou devlope peyi l non. Kisa pou w fè pou w gon bon mennaj bon. Epi w konn sa k bèl la aprè seminè a, chak patisipan ap gon sètifika. M espere nou jwenn travay a sètifika sa. Lè m di w dirijan yo tout fokis sou plumen, sou fè bagay. Kisa pou w fè bon. A kisa sa pral sèvi? Kisa pou w fè pou w gon bon mennaj? Lè w fin gen bon mennaj la, apre sa, lè yo mande w CV w ap di w gen bon mennaj, w ap ekri ladan tou. Monchè, jan de tèt pete sa yo, m pa konn kote nou kwaze avè yo. Jan de evanjelis sa yo, bagay yo konplike. Antouka, jan m toujou renmen di l, Ayiti diktati se lapèl dè zanti, Ayiti demokrasi se la repiblik dè koken, sèl vòlè k ap rete, ki vivra vèra, e ki moura kakara. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Fouco e n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir à la prochaine. Bizou bizou. One love. Depi plizyè jou, Lapolis pa sispann frape nan baz 400 Mawozo ki chita kò l nan komin Kwadèboukè k ap dirije pa baz Lanmò 100 Jou. E raple nou nan jou pase yo tou, Lanmò 100 Jou ki se responsab baz la te deklare, Mwen fè trèv, tout moun kapab vakye ak aktivite yo. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, si nan lòt peyi, se leta ki genyen monopòl vyolans, ebyen nan peyi Dayiti, se leta ki ranpe devan bandi. Eske w te konnen gouvèneman Ariel la ebyen libere yon pakèt gang ke lapolis te fin mennen operasyon mete yo on kote, ebyen libere yo jis pou lanmò 100 jou kapab kite wout la pou moun kapab fonksyone. Eske se konsa leta ta sipoze reyaji? E kote bagay la grav frè e sè byeneme? Yo menm di nèg yo, nou pa gen pwoblèm avèk kidnapin nan non, men just libere wout la. Kiyès ki fè deklarasyon sa? M pral fè w tande ak de zòrèy ou, jan ti pwovèb kreyòl la di, de je kontre, manti kaba. Ala bagay bèl se lè yon moun deside, ebyen retounen vin jwenn Bondye. Ebyen frè e sè byeneme, Zo, ki gen non Ti David, ki se yon ansyen alye anndedan baz 400 Mawozo, deside remèt Jezi lavi l, ebyen yè nan yon entèvyou li te genyen ansanm avèk pastè Locha Remy, fè divès deklarasyon e non sèlman sa tou, boule yon pakèt bagay ke l te gen sou li ki t ap pwoteje l swadizan. Men nan deklarasyon Zo yo, gen 3 gwo verite pou konnen e m pral eksplike w, ou mèt rete la. Dosye asasina Prezidan Jovenel Moïse pran yon lòt dimansyon. Lèzetazini Damerik bay 180 jou ebyen pou bay tout detay sou dosye asasina a pou konnen kiyès ki te peye donk asasine prezidan. E desizyon sa ki pran fò m di nou ansyen premye minis Laurent Lamothe pa rete nan silans li pale. Bon, aprè yon nòt pitit Desalin te fin mete deyò pou fè konnen sèl grenn pitit Desalin nan pa malad, ebyen frèzesè byeneme, pitit Desalin, Moïse Jean Charles, nan yon entèvyou, ebyen li di popilasyon an li trè trè byen, tout bagay oke, just l ap fon ti repoze l, wè sa m di w la l ap reflechi. Men lè w ap gade Moy k ap pale, ou wè sante a pa bon. M pral montre ou videyo. Jan ti pwovèb kreyòl la di, se nan chimen jennen yo kenbe chwal malen. E se sou pawòl sa m ap di ou byenvini. Pandan m ap envite ou rale chèz ou chita, Fouco zanmi enfo pa ou rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, 100 retire e 100 mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abone. E mèsi paske w pataje videyo a. Sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an. E kont sa a ki se te, li toujou avè m. Tout kote m pase. Dèfwa l konn devan, dèfwa li dèyè. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se lonbraj. Ann pati krik, krak pou nouvo kont nou genyen. Lakata w fè ta w dèyè mòn tande. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen depi divès jou, lapolis pa sispann frape fò nan baz 400 mawozo, tanzantan l rache on dwèt oubyen l retire on zong, li rache on pye cheve. Men jan ti pwovèb kreyòl la di, bat men ankouraje chen. Nou toujou di bravo lapolis, kontinye fè efò pou mete sekirite nan peyi a. Donk deja nou konnen nan ki sitiyasyon lapolis ye, pou l al fè yon operasyon se toujou yon kaskèt chinwa. Pa janm gen materyèl, bal yo toujou ap fini, etsetera. Ebyen frè e sè byeneme nan divès operasyon lapolis te mennen nan komin Kwadèboukè, fòk mwen di w ebyen divès bandi te arive anba kòd e divès nan yo tou te bwè dlo bouch yo. E raple nou nan jou pase yo, lanmò 100 jou, ebyen aprè plizyè tan wout Kwadèboukè Malpas te bloke, wout nasyonal nimewo 8 la, ebyen sa ki pral pase, machin boule, moun k ap soti nan zòn Ansapit, Bèlans, Fon Vèrèt, Fon Parizyen, bagay yo pa t osi fasil pou yo. Ebyen, touswit, Zo te fin fon Gwo entèvyou ansanm avèk Theriel Thelus, kisa ki pral pase? Lanmò 100 jou pral di, mwen fè trèv, tout moun mèt pase, mwen libere zòn nan, ebyen al regle okipasyon nou. Anpil moun te fè konnen, se paske Zo li menm te tante pou louvri gwo liv baz 400 mawozo a ki fè ke Lanmò 100 jou te chwazi rale pye l. Ebyen, jan ti pwovèb kreyòl la di, Tou manti pa fonse laj li laj depi w kontinye fouye l w ap jwenn laverite. Ebyen frè e sè byeneme fò m di w baz 400 mawozo ki chwazi rale pye l ki chwazi ebyen fèmen sou dosye bloke wout kite moun pase lib e libè ebyen se gouvèneman Ariel la ki negosye ansanm avèk lanmò 100 jou, gon seri de gwo tèt lapolis te arete mete yo nan prizon sivil Kwadèboukè a, li fè libere yo yon fason pou ke lanmò 100 jou kapab libere wout la. E non sèlman sa tou, yo di ti mesye yo, nou pa gen pwoblèm, ou mèt kontinye fè kidnapin ou, nou pa gen pwoblèm ak sa. Fè ti kidnapin ou, lit lit, men libere wout la yon fason pou moun kapab fonksyone. Medam, matmwazèl e mesye, kounye a kesyon k ap poze, se kiyès ki fè revelasyon chòk sa yo? Mwen envite ou tande entèvyou sa a. Nou denonse ensekirite deta ki genyen anndan peyi a, kote ke se leta menm ki nan konivans avèk bandi yo, ki fè alyans avèk gang yo, ki mete ensekirite sa a. Alòske teyorikman leta se antite ki gen monopòl vyolans lejitim nan, ann Ayiti, leta ba yo baryè lib pou teworize popilasyon an. Jan Rezo Nasyonal k ap Defann Dwa Moun yo, rnddh, pa sispann denonse l, Leta ayisyen, pou n pi klè, otorite yo mare sosis yo ak malfra yo ki bay pèp la bout tèren nan Matisan, nan Laplèn ak tout zòn y ap feraye yo. Pierre Espérance lonje dwèt li sou manm kabinè Ariel Henry yo, li di ki nan konfyolo ak bandi nan Kwadèboukè yo sitou. Resamman, Primati a negosye avèk 400 Mawozo pou moun yo kapab retounen Kwadèboukè, pou aktivite kapab reprann nan zòn nan. Yo ba yo kòb, yo di yo pa gen pwoblèm aske yo kontinye avèk kidnaping nan, men sa yo te mande pou yo fè, se pèmèt machin sikile sou wout Malpas la e Fon Parizyen e pèmèt tou moun yo nan zòn plèn nan Kwadèboukè reprann aktivite yo tankou kite mache fonksyone. Men pandansetan, yo pa gen pwoblèm avèk kesyon kidnaping nan. E pandan mwad fevriye a, janvye, fevriye, kote ke gen plizyè operasyon lapolis ki fèt nan zòn Laplèn nan, nan zòn Kwadèboukè, e gen plizyè manm 400 Mawozo ki arete. E se sou entèvansyon de manm kabinè premye minis defakto a ki fè libere manm 400 Mawozo sa yo. E se sa k fè ou wè ke polisye yo dekouraje konsa. E ou wè, malgre sitiyasyon ensekirite a ap ogmante, gang yo ap ranfòse, e gen plis kidnaping, ou pa wè lapolis prezan. Lavi moun pa gen ankenn enpòtans pou Leta, alewè pou bandi san fwa ni lwa. Se konsta sa a, defansè dwa moun nan fè epi denonse. Nimewo 1 rnddh la di l regrèt ekip ki sou pouvwa a pa deside rezoud pwoblèm ensekirite a. Okontrè, ensekirite sa a plis aranje dirijan yo k ap koupe rache nan lide pou rete pi lontan sou pouvwa. Ekoute, kidnaping nan se yon kidnaping politik ke l ye. Ensekirite a se yon ensekirite politik ke l ye. Kote ke se otorite yo menm ki fè, k ap ranfòse bandi yo. Pandansetan y ap afebli lapolis la. Yo bay bandi yo zam avèk minisyon. Menm jan lè w wè pa egzanp tankou G9 et alliés, ou kapab wè depi desanm yo fè yon kanpe, yo ba yo CAS atravè de moun ki nan kabinè Ariel, yo jwenn kòb nan leta ki fè ke yo fè yon kanpe. Menm jan an, se sa k fè w wè kidnaping nan pa deranje otorite yo, ou wè nan zòn Taba, Pènye, se pa bann a pakèt y ap ramase moun toutan, men pa gen okenn dispozitif ki pran bò kote otorite yo, bò kote lapolis la pou frennen sitiyasyon sa. Se menm bagay nou kapab di, w ap wè ke nan zòn metwopolitèn nan, kidnapè yo gen de zòn ke yo sòti e otorite nan lapolis la konnen, otorite nan leta yo konnen, men pa gen okenn dispozisyon ki pran pou frennen sitiyasyon sa, pou bloke sitiyasyon an. Paske ensekirite a, li bon pou otorite yo, li bon pou ekip Ariel la avèk phtk, paske se avèk ensekirite a yo panse yo kapab renouvle tèt yo nan pouvwa. Le fameux chimpanzé Pierre Espérance. Ariel son asasen. Pierre Espérance son papa gang. Nou tout konn sa e pa mwen menm kap di nou sa. Ti lapli izo sa yo se pitit gason Pierre Espérance. E pa mwen menm kap vin di nou sa, nou tout konn sa nan peyi a. Nou youn konn lòt. Moun ou konnen lajounen, ou pa bezwen chandèl pou klere l nan nwit. Deklarasyon Pierre Espérance se responsab dwa moun, frè se sè, se li k di koze l, li di konsa, ebyen rezon ki lakòz, ebyen gang yo chwazi rale pye yo, kite moun pase, men yo ka toujou fè kidnapin, se Ariel Henry, ebyen ki pran desizyon, jere gang yo, sa lapolis te fin arete mete yon kote, libere yo, yon fason pou ke moun kapab pase. E n konnen nan tout peyi serye, se leta ki gen monopòl vyolans nan men l. Lè yon kote ap bay pwoblèm, lè gon gwoup gang ki anpeche popilasyon an sikile an tout libète, ebyen ki sa k pase? Leta a, ebyen, mete lame dèyè ti banben sa yo, mete lapolis dèyè yo, kraze baz epi fè popilasyon an kapab sikile an tout libète. Men nan peyi Dayiti frè e sè byeneme se gang ki fè lalwa. Se gang yo ebyen ki sèl mèt e seyè. Yo bloke lè yo vle, yo libere lè yo vle. Ebyen se chèf nou yo, se dirijan nou yo, swadizan, se yo menm ki ranpe devan gwoup gang yo. Donk, lè w ap tande deklarasyon sa a ki soti nan bouch yon responsab dwa moun andedan yon peyi, li fè sou yon seri de otorite k ap dirije. Bon, lapolis menm, ki onè, ki respè li genyen devan gang andedan peyi a? Ki respè? Non, frè e sè byeneme, e fò m di ou tou, Pierre Esperance ki vin fè deklarasyon sa, li gen gwoup gang pa l anba zèl li wi. A e Izo ti lapli sa yo se pitit gason l. Dat mesye sa yo ap touye moun sou Matisan an. Konbyen fwa w konn tande Pierre Esperance antanke responsab dwa moun konn soti yon rapò di men ki kantite moun ki mouri nan zòn sa. Ou pap janm wè rapò konsa soti. E ou konn sa k fè ke Ariel pap jwenn antant ansanm avèk ti mesye gang anba yo? Wout Matisan an pap debloke, bon m eksplike nou byen. Pa bliye dèyè a gon santral elektrik ki kafou. Si wout la debloke ebyen santral la a inogire a gen kouran nan peyi a. Donk fò yo toujou kenbe sa konsa pou ke zòn sa toujou bloke. Men gon lòt bagay pou n rale tou. Lè ke ou se responsab, ou gen posiblite nan men ou, ou gen mwayen nan men ou, yon fason pou kapab mete sekirite nan peyi a. Lapolis li menm ki fè tout sa l kapab dèfwa l riske, ki fè tout sa l kapab riske lavi l kite madanm, kite pitit pou l al tire kout bal ansanm avèk bandi, li pran san fanmi l gen fanmi tou. Pou l rive mare yo, yo ap bay pwoblèm pou mete yo nan prizon. Frè dam yo ap mouri, fanmi yo sou wout la ap mouri, epi kounye a la pou gouvènman pran gang nan lage l paske Gang nan se pou li l ap travay. Donk, baz 400 mawozo, frèzesè, nou wè se VIP peyi a yo, se VIP peyi a li ye. Non, 400 mawozo se VIP gouvènman. Se yon bagay ki osi senp pou nou konprann. VIP gouvènman. Donk, kounye a la, eksplike m. Lè ou mobilize yon gwoup polisye pou ke yo al batay pou libere yon zòn, yo arete bandi mete yon kote, apre sa se devan je yo nan boul figi yo, yo ap gade otorite ki pi wo yo, yo menm ki ta sipoze pran desizyon pou peze grenn bandi sa yo, ebyen sa ki pase, se otorite sa yo k ap libere bandi yo. Donk, imedyatman w ap libere sa lapolis te gentan fin mare, ki sa ki pral pase? Yo ap vin san respè pou lapolis paske yo gen chèf dèyè yo. E si tout fwa lapolis ta fòse li arete yo mete on kote, gen polisye ki gen volonte pou travay, fò m di nou sa. Donk, imedyatman kounye a la lapolis arete yo mete on kote, yo konn pwen fèb leta a, ki sa ki pral pase, yo ap kòmanse bay pwoblèm, yo ap kòmanse bloke wout, yo ap kòmanse touye eksetera jiskaske yo libere chèf gang nan. Kounye a la frè e sè pa bliye gwoup moun ki nan gouvènman aktyèlman, lè ke eleksyon vin fèt, yo kite pouvwa gon seri de kontra, gon seri de koze malonèt yo fè nan leta, prezidan k ap vini an pral koupe l, epi sa w tande a, yo menm ankò pral rele gwoup gang sa yo, yo ap mete tèt ansanm ak yo, yon fason pou kapab bay pwoblèm nan peyi a, pou destabilize l, epi pou bay prezidan pwoblèm. Se konsa wi gwoup gang yo ye nan peyi a. Se konsa gwoup gang yo fonksyone wi nan peyi a. Lè w gen yon premye minis non l ap site nan dosye touye prezidan epi jounen jodi a, yon responsab dwa moun ki se yon lòt chenpanze de la repiblik, bay manti pase l pa genyen tou, epi l vini l di w konsa, ebyen malgre lapolis fin arete yon seri de gang mete andedan prizon, ebyen se gouvènman k ap libere yo yon fason ebyen pou yo ka jwenn gras nan men bandi yo pou di silvouplè kite m pase, kite m pase, kite m pase tanpri souple. Donk, men peyi a wi. Mesye Garry Pierre Paul Charles, I miss you. Moun sa yo k ap fè de sakrifis pou peyi. Epi demen maten, Ariel Henry pral reponn l ap di w se pèsekisyon politik. Se pèsekisyon politik. On moun ap pèsekite w pa al lajistis pou li. Moun nan se pouvwa l bezwen. Ale lajistis pou li, se menm chenpanze yo. Ou pa ka kwè nan ni Pierre Esperance, ni Ariel tou de se de blofè, yo gen menm bòs. Si n pa t konn sa m di nou sa. E frèzesè byeneme, nou kapab raple nou lè ke yo te kidnape 16 misyonè ameriken yo. Ou sonje deklarasyon Litz Quitel? Li te di w nan 2 semèn ebyen moun yo ap libere, pase yo nan yon kay ki an sekirite. E si w wè Pierre Esperance ka kanpe l fè deklarasyon sa a, sa vle di ou wè nèg yo nan kidnapin rèd chèch. Yo nan kidnapin rèd chèch, si yo pa t nan kidnapin, donk Pierre Esperance fin ouvè bouch li, l di ebyen pastè Ferre ki yo te kidnape se Litz Quitel ki fè pran l pou tèt bòbòt. Ou t ap rele l lajistis pou l vin bay eksplikasyon. Men kounye a la a, menm baz 400 mawozo sa frèzesè byeneme, ebyen yo libere sa ki te nan prizon yon fason pou wout la kapab lib. Ebyen, baz 400 mawozo sa se gang Ariel, sa se gang Litz Quitel. Kòman fè yo kidnape yon seri de moun pou di nou yo nan kay ki an sekirite? Ebyen pa kidnape yo kidnape yo, se lapolis k ap sekirize yo. C'est quoi l'histoire dans ce pays? Men peyi nou an tande! Antouka, bagay yo ekstrèmeman konplike. Medam, matmwazèl e mesye, raple nou yè, ebyen, lapolis te devye yon tantativ kidnapin nan rue des Carzen. Ebyen fò m di nou pòt pawòl lapolis la ki se Garry Derosier te gen chans pote plis detay sou dosye kidnapin sa, mwen envite ou tande ansanm avè m. Yè, nou tout konnen te genyen yon tantativ de kidnaping nan zòn Rue des Casernes. Erezman, te genyen de patwouy ki te nan zòn nan e ki, swit a enfòmasyon, arive devye l. E sa vin pwovoke yon sitiyasyon dechanj de tir ant lapolis e bandi yo. E touswit, patwouy ki te la yo te oblije mande ranfò e ranfò yo te vini. Malerezman, genyen pou pi piti 3 bandi ki stope e ki malerezman blese mòtèlman. Gen 2 veyikil ki konfiske e pandan echanj de tir lan, e paske mesye bandi yo pratikman yo te gentan, dizon nan tout zòn nan, yo te anpil e genyen, yo te anpil e genyen yon veyikil de polis ke yo arive ale avèk li, ki se yon Toyota Land Cruiser pick-up 4 pòt de koulè blanch. Nimewo plak lan se 1-01189. Li enpòtan pou nou sinyale ankò a popilasyon an, veye ak machin sa a ki se yon pikòp Toyota Land Cruiser sa yo rele Zoe-Ken an, pikòp, yon machin tou nèf li ye, 4 pòt, de koulè blanch, nimewo plak lan se 1-01189. Nou mande popilasyon an pou veyatif a nimewo sa a e n mande laprès, sitou nan repòtaj nou pral fè a, pou nou stipile byen deskripsyon sa ke m ba nou an konsènan plak e machin nan. N ap pataje nou avèk nou bilan pasyèl operasyon e afè trete o nivo de lapolis, notamman o nivo de la Direction centrale de la police judiciaire, du premye fevriye a dat. Genyen 8 veyikil ki sezi, 28 zam a fe sezi, 255 katouch de plizyè kalib sezi, 5 kilogram de marijuana, genyen 6 prezime bandi ki lenche pa lapopilasyon e ki malerezman blese mòtèlman. Genyen plizyè bandi lò doperasyon tou ki stope e ki blese mòtèlman. O nivo de aksidan sikilasyon, nou anrejistre 6 moun ki blese lò de aksidan sikilasyon e malerezman 15 mò lò de aksidan sikilasyon. Nou resanse 5 ka de vyòl. Vwala, donk m espere nouvo entèvansyon k ap genyen an, nouvo rapò k pral prezante a, prezante nou gang yo, nou pa k ap sere yo epi vini just di nou site ba nou, fò n konn gang yo, gwo machin sa fò n konn mèt machin nan, plak machin, byen, ebyen, sou non moun plak machin sa anrejistre, fòk nou konnen l. Jounen jodi a nou pa ka ap kache pou kidnapè, vòlè, zengledo, asasen ankò andedan peyi a. Lèzetazini frape fò sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse e bay yon total de 180 jou pou bay moun ki touye prezidan. Donk, aprè nòt sa a, ansyen premye minis peyi Dayiti, Laurent Lamothe pa rete nan silans li. Li deklare, Nou swete ke lwa sa a ki vote, ebyen, Ministè Lajistis nan peyi Lèzetazini idantifye non ak tout lòt moun ki patisipe, ki finanse asasina Prezidan Jovenel Moïse e bay bon jan rezilta konkrè ak pèmanan. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, non, timoun 2000, chapo ba pou nou. Oh! Frè e sè, m poko janm sezi konsa. Imajine w gon tifi ki nan segond, hein, ou gon elèv ki nan segond lakay ou, e ki, epi ki pa ka ekri Jòj. Waw! Oh! Jòj! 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 Frè e sè byeneme, fò m di ou, nan dosye ekri Jòj sa. M sonje, lè m te nan sizyèm ane, ebyen, gon eleman, jènjan nan klas la. Pwofesè a, ebyen, se te gramè ki te genyen, l ape kontèks. Yo konn fè gramè, yo konn fè dikte tou. Men m kwè se te yon dikte lè sa. Epi, gon kote l rive, ou konnen. Lè w lekòl, tande fot, tande kout baton. E konsa yo konn fè l ansanm avè nou. Nou tout pase ladan. Depi w lekòl, depi w te lekòl ann Ayiti. Ebyen, sa ki pral pase, pwofesè a di l ekri nou manjon. Nou manjon. Eleman fè 10 minit. Nan manjon, l pa konn kòman manjon ekri. Li kòmanse ekri manjon an, M A N J O N S, li efase l. Li ekri manjon, Ebyen M-A-N-G-O-N-S li mal pase, li ekri manjon an M-A-N-J-O-H-N Manjon an mal pase, misye pran bwa, misye pran bwa, misye pran bwa paske si w ap ekri nou manjon ou pa mete E a, ebyen l fè nou mangon. Ala traka papa. Men. Tout jounen w ap di w ap konn jòj. Epi w pa ka ekri jòj, gwo limena nan klas la w ye, bagay la fè tris. Frè e sè byeneme, si Bondye ka fann lanmè wouj, si l fè wòch la bay dlo, si l resisite Laza aprè 4 jou, si l sove Danyèl nan fòs lyon an, si l te libere 3 Ebre yo nan founèz ardant lan, si l fè dlo tounen diven, Pa gen kè Bondye pa ka chanje.